cherchant autour de vous, cherchant à dévorer quelqu'un. Li gon moun l ap chèche maten an pou l devore. Li gon moun l ap chèche maten an pou l devore. Kounye a, sa ou menm pou w degaje w pou l pa jwenn ou. L ap wode otou de nou. Sijè nou vle trete avè w maten an, le combat continue, veye. Le combat continue, veye. Chèche yon zanmi di l, batay la kontinye, veye. Batay la ap kontinye, veye madanm. Batay la ap kontinye, veye. Batay la ap kontinye, veye. Leve chèche yon moun di l sa, batay la ap kontinye, veye. Chèche yon moun di l sa, batay la ap kontinye, veye. Batay la ap kontinye, veye. Batay la ap kontinye, Alberic. Claudine, batay la ap kontinye. Francine, kote w ye a, batay la ap kontinye. Bondye beni w. 25 ale, li pa t pran w. Veye 26. Desanm pa t pran w. L ale, veye janvye. Batay la ap kontinye, veye. Le combat continue, veye. Gen de moman, lè n fin pase yon konba, nou konprann nou fini. Ou pa ka fini paske sa pawòl la di, le diable rôde autour de nous, cherchant qui, li gon moun l ap chèche. Kontinyèlman l ap chèche moun nan. Si l pa pran w maten, l ap pran w aswè. Si l pa pran w aswè, l ap pran w aprè midi. Kisa pou w fè? Veye. Veye. Sèvant lan sot chante mizik la la wi. Dye ap vin chèche nou pou l mennen nou nan syèl. Men kisa pou w fè? Veye. Paske pou l vin chèche w pou l mennen w nan syèl, fòk ou veye. Paske si l vini l pa jwenn ou nan pozisyon, ou p ap ka ale. Le combat continue. Le combat continue, veye. Soyez sobre. Soyez sobre. Soyez sobre. Lè l di le diable comme un lion, se pa le lion animal fizik. Men tèks la ap eksplike animal comme le roi des animaux, l ap pale de la puissance, de la force du lion. Enben, fòs sa a ki nan lyon an, pwisans sa a ki nan lyon an, pou w kanpe, pou w reziste kont li, fòk ou veye. Le dyab, li ap tounen otou de nou, l ap chèche pou l retire moun nan levanjil. Pwisans li ap goumen, ap batay avè nou pou l fè w vin gen fwadè. Chalè w te genyen pou levanjil la, l ap goumen pou li retire l. E depi l retire chalè a, se fini. Il rôde, c'est-à-dire il est en quête, il cherche à nuire. Le diable mete yon nwizans nan lavi nou. Vire tounen gon nwizans. Enben, lè w wè nwizans lan, kisa pou w fè? Veye. Cherchant kiyès pou l devore? Enben, pawòl la envite nou pou nou vijilan. Èske w la legliz? Di zanmi w nan vijilan. Vijilan, madanm. Vijilan, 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 vijilan. M vin di w maten an se pou w viji, se pou w ve. Paske si w pa veye, l ap vale w glòt wi. Li tèlman gen astis, depi w pa veye, li vale w glòt. Lè Bib la di soyez sobre, an grèk, nepho, ki siyifi être lucide, sètadi être conscient. Si w pa konsyan ke ou gon enmi, ou fini. Èske w avè m legliz? Se pou w konsyan ke ou genyen yon enmi. E lefètke ou gen yon ènmi, ou konsyan ou gen yon ènmi, kisa pou fè? Veye. Li mande, lè w konsyan, se pou w metrize pasyon w. Bondye beni w. Moun ki konsyan an, fòk li kapab metrize pasyon l. Enben, gen moun ki tèlman gen pasyon pou les choses de ce monde, yo bliye si yo genyen yon ènmi. Enben, ènmi an, l ap goumen, l ap batay pou l pran w nan pasyon w. Kote w gen pasyon an, se la l pran w. Èske w la legliz? Kote w gen pasyon an, se la l pran w. Bib la di se pou nou veye, sètadi se pou nou atantif. Ledyab li menm li aktif. Li pa janm dòmi. Li aktif. Si ledyab li aktif, l ap wode otou de nou pou l chèche yon moun pou l pran. Li te wode jiskaske l te jwenn Pyè. Li te wode jiskaske l te jwenn Jida. Ou avè m? Maten an, l ap wode menm jan an. E l ap wode, l ap chèche yon moun pou l pran. Men kounye a, se fè atansyon pou se pa ou menm li jwenn pou l pran. Ou avè m legliz? Bib la mande se pou nou rete fèm dan lafwa. M gen yon bagay mwen vle pataje avè w, m vle se pou nou fokis ansanm avè m. Le dyab k ap wode otou de nou, li pral itilize de estrateji ki adapte a karaktè chak moun. M ta renmen w note sa. Le dyab k ap wode otou de nou, li itilize de estrateji ki adapte a karaktè chak moun. E se pa rapò a karaktè w l ap vale w. Le diable peut utiliser votre caractère pour détruire les autres et pour vous détruire vous-même. An nou gade, selon refleksyon, kèlke estrateji. Le dyab p ap vin devan w kòm yon gwo tonton baka, jamè. Nou di l ap itilize dè strateji. Ou konn ap gad foutbòl, de ekip ap jwe, oubyen yo pral nan konpetisyon mondyal. Enben, lè yo nan poul yo, ekip yo ap jwe, y ap goumen. Yo gaye yon premye pati, oke. Men, ekoute, lè premye gòl la pati, dezyèm nan kòmanse aflije, paske l pran yon gòl. Men, boul la poko fini, je a poko fini. Kounye a, kisa lòt la pral fè? Li pral mete estrate. Tou lè de ap met estrateji, y ap chanje nèg de pozisyon, e pa sa? Y ap chanje rezèvis. Poukisa? Yo bezwen ganye. M ta renmen w sène sa avè m. Se menm jan an, le diable, li manyen w la, li pa jwenn ou la, sa l fè? Li chanje strate pou l al pran w yon lòt ko. E kote l pran w nan, ou pa menm rann kont. Li vini avèk estrateji trè dous. M ta renmen w konprann legliz, si w konsyan ke ou nan batay, gen de bagay lè l rive nan lavi w, pa pran l pou jwèt. Pa pran anyen ou wè ki rive nan lavi w pou jwèt. Paske le diable rôde autour de sa w pran pou jwèt la, e se la a li pral. Ban m ba w egzanp. Nou tout la, chak maten nou leve, n al travay. Nou mete telefòn nou sou revèy pou leve nou, 4 è di maten, pou ou plonje. Fatig pa fatig, ou reveye. Legliz ou fè 4 dimanch, fatig pran w ou pa ka vin legliz. Si w pran sa pou jwèt, ou fini w ale. M pa konn si w konprann sa m ap di w la legliz. Pandan 4 dimanch, ou gade w wè, se jou sa, ou malad, ou fatige, ou pa ka vini, dòmi twonpe w pou jou dimanch lan, men demen lendi, li pa janm twonpe w, sa pa di w anyen, ou pa nan batay. Èske w la legliz? Moun ki nan batay la, otomatikman ou wè dimanch maten pou te vin legliz, dòmi twonpe w, fò w di sa a pa senp. Fò w di sa a, li pa senp. Dimanch pwochen ankò, menm fatig la pran w, menm dòmi an pran w, ou pa di anyen. Li pa senp. 3 dimanch, 4 dimanch, y ap chèche w, yo pa, epi ou a, epi kounye a w kòmanse ap pale legliz mal. Epi legliz, sa dyab la te bezwen an, li fè l. Li pran w nan ti astis tou piti, nan ti fatig. Èske w la legliz? Si w gade pou w wè kòm kretyen, chak swa ou dòmi, ou pa janm ka lapriyè, ou di sa pa di w anyen, ou pa nan batay. Moun ki nan batay la, li pa jwe avèk anyen. Tout sa ou pran pou jwèt, li serye pou le diable. Èske w avè m legliz? Legliz, gade lavi w toutan w gon maladi. Fò w di sa a, li pa posib. Pitit fi w te konn akonpaye w chak dimanch li vin legliz. Gon dimanch li rete li pa vini. On 2, on 3 li pa vini. Epi kounye a li di li pap vin ankò menm. Ou kontinye rete ou pa di anyen. Èske w nan batay? Si w nan batay fò w di sa a li pa senp. Epi w di tout âme forgée contre nous au nom. Epi fò w al chèche pye Bondye pou w di Senyè, m pap dakò sa a paske pitit la pa ka fè on dimanch, 2 dimanch, 3 dimanch epi kounye a li ale. Pa jwe avèk an legliz. Genyen yon seri de espri ke le diable li mete pou atake nou. Lè m di w li, w a di anatèm o non de Jezi. Moun k ap achte san kontwòl, se yon espri k nan tèt ou. Ou mèt di anatèm wi. Moun k ap achte san kon, ou tèlman achte san kontwòl, m gon zanmi m, blan an mete 15 000 dola sou kont li, kat de kredi li konn se pou li, li boule tout. Aktyèlman li dwe tout 15 000 dola. E l pa ka peye. Sa a se lojik legliz? Kisa l ye? Se yon espri ki ap rache lavi moun sa a. M ta renmen w konprann sa wi. W ap pede achte san kon. E lemonn tèlman met astis, Temu, Shein, sesi sela, epi yo moutre w bagay yo, yo joli, yo bèl, n achte fatra, n achte fatra, n achte fatra, nou mete yo la, n achte fatra, nou mete yo la, n achte fatra, nou mete yo la, n achte fatra, nou mete yo la. Ou pa di espri sa anatèm? Legliz, pa jwe avèk la parole de Dieu. Ènmi an l ap batay pou l fè w pòv. Ou achte, ou achte, ou achte, ou achte, ou achte, san kon, ou pa gen kontwòl tèt ou. Se yon espri ki fè w sa. Se pou w di ana. Legliz, ou gen yon espri ki fè w toujou gen anvi afè moun. Depi w toujou gen afè moun kòm kretyen, se yon espri ki fè w sa, se pou w di ana. W a sonje m di w li gen astis. Le diable rôde autour de nous. Enben kounye a, m te di w li pran chak moun nan kara. Kòm ou renmen achte, li pran w nan renmen a achte. Kòm se anvi w genyen, li pran w nan an. Kòm se prete w renmen, li pran w nan pre. Bon, m pral moutre w kouman dyab mete w deyò. Ou tèlman renmen prete, ou mache prete nan legliz la, ou gon kote ou rive ou wont, ou mawon tout moun. E depi w mawon, kisa w fè? Ou kite legliz. E depi w kite legliz, kounye a li jwenn ou. Se yon espri k fè w ap pede mache pre. Enben, se pou w mete espri sa ana. Nou mèt pa konprann lapawòl. Kòman w ta kab konprann kòm kretyen, ou pa gon travay ou ka ret ladan l? Se yon espri fè sa. Se yon vye espri ki fè w ou pa ka rete nan tra. Chak travay w ale se on mwa, 2 mwa ou kite l, on mwa, 2 mwa ou kite l, on mwa, 2 mwa ou kite l. Kilè w ap fè pwogrè? Enben, espri a pran w, l ap touman. Se pou nou konprann sa legliz ou nan ba. Pa jwe avè l, pa posib pou w rete. Moun nan toujou gen dèt. Toujou gen dèt. Kòman w imajine on moun ap travay menm lajan avè w? Nou gen menm tan n ap travay. Nou gen menm posibilite. Gade tout sa li menm li reyalize. Ou pa reyalize anyen. Se posib? Se yon espri ki fè sa. Se pou nou rann li ana. Se pou nou veye. Di zanmi w nan veye. Veye. Veye medam. Veye medam. Veye mesye mizisyen yo. Veye maestro. Veye. Si nou pa veye, n ap tonbe nan. Bon, legliz. Kòman w vle, madanm, tout relasyon an ta met tout echèk. Chak relasyon w genyen l kraze. Se posib? Alò pitit Bondye pou chak relasyon li kraze, epi w ap ri, ou pa di sa, sa pa anyen pou ou. Se paske w pa pri, se pou w pridan. Se pou w di men sa, sa m wè k ap fèt la, li pa posib. Pitit ou al lekòl, vire tounen l ap pede rele w, vire tounen li pa ka reyisi, vire tounen gon kriz, ou pa di anyen, èske se posib? Se pa posib. Ou pa ka pitit Bondye pou pitit ou vire tounen, se ou, ou vin tounen yon kat make lekòl la. Vire tounen se pitit paw la y ap rele. Sa se posib? Se pou w veye, madanm. Se pou w veye, mon frè, pou w di sa pa posib. Non, li pa posib. Ou pa ka toujou gen dèt. Ou pa ka toujou ap gaspiye. Ou pa ka toujou gen anvi. Ou pa ka toutan gen yon maladi k ap fatige w. Ou pa janm pran souf. Toutan se ou menm, toutan se ou menm. Se pou w veye. 2025, ènmi an te tann pyèj, li pa jwenn ou. Pinga w ouvè kò w di, a bon m fini. M garanti w, li dèyè w pi. Dayè ènmi an, li p ap atake moun ki pou li. Men se moun k ap fè e, ebyen se la l ap chèche w. E l ap chèche w ki kote? Nan karaktè w, nan konpòteman w. Stil li wè w genyen an, se li menm l ap ata. Kòman w ta ka imajine pou w kretyen, w al devan yon machann, w achte yon rad chire w met sou ou? Se yon espri ranyon. Non, se yon espri ranyon. Se pou w achte yon rad ki nò, men w achte yon rad ki chire, rad la plen twou tout kote nan kò w, epi se li w pral mete pou w soti. Kòmsi se yon bagay ki nòmal? Non, monchè. Se yon espri ranyon. Enben, se pou w mete tout espri ranyon de. Enben, di zanmi w sa, men alè, mete espri ranyon deyò, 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 espri ranyon, mete yo deyò. Espri ranyon, deyò. Espri ranyon, deyò. Espri ranyon, deyò. Espri ranyon, o non. Se pa posib. Non, se pa posib pou gen espri ranyon. Espri pa anyen. Legliz, espri pa anyen. Lè Bondye ba nou 24 è, tout moun gen menm tan an, tout moun gen menm lè a, tout moun gen menm posibilite a, tout moun ap avanse, wou pa ka avanse, se yon espri ranyon k kenbe w, se pou w mete l de. Espri manman, espri papa sa a ki kenbe w la, se pou w chase l o non de. Kòmsi w pa janm ka anyen. Ou pa janm ka anyen. Ou se levanjil wi souple. Se levanjil wi souple. On premye papa, on premye pitit, on dezyèm papa, on dezyèm pitit, on twazyèm papa, on twazyèm pitit, on katriyèm papa, on katriyèm pitit. Sa se espri ranyon. Li pa posib. Se pou je w kale pou di sa a, m p ap pran l ankò. Sa se gòl a men. Ou pa ka pran gòl a men sa a. Oh! On premye pitit, on premye. Kounye a ou vin tounen tout, nou tande yo di tout san papa. Lè y ap mande kot papa, yonn pa gen papa, kote yo? Kounye a ou tounen on espri poul. Se pou nou mete ranyon sa a deyò. Depi w ap sèvi Bondye, se pou je w klè, fò w konnen ou nan batay. Ou nan batay. Gade nan Efezyen 6 vèsè 12. Efezyen 6 vèsè 12, li di paske ce n'est pas contre le sang et la chair que nous avons à combattre, mais c'est contre les principautés, contre les puissances, contre les dominateurs de ces ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Se pa kont yon moun w ap batay, men w ap batay kont espri me. Li lave sèvo nou. Li fè w pa konprann. Li ba nou yon lòt reyalite. Li fè n fè lojik. Epi nou santi nou byen ladan l. Men yon moun k ap veye, se pou w konnen ou nan konba. Gon sitwayen, gon pèsonaj ke w pa wè, li bò kote w la, ou nan konba. E ekoute, gon bagay pou yon moun legliz fè w, fè silans. Fò w di sa a, li pa po. Non, sa a se yon espri k fè l fè l, e li fè l pou l detwi w, e gen moun ki tèlman pran ladan l, li kite legliz. Moun nan kite legliz poutèt yon moun. Bon, depi w kite legliz pou yon moun, ou fenk kare kite legliz. E espri a menm l ap aji pou l toujou fè w santi kot moun sa yo ou pa byen. E lè w santi w pa byen kot moun sa yo, sa w ap fè? Ou pra? Epi kounye a, lè yo wè w nan lari a, espri ranyon an pran w, espri pa anyen an pran w, espri avadra a pran w, ou ale, w al mache, w al frite. Li pa janm ret nan legliz, epi moun nan a ale. Se pou nou veye. Bib la di soyez sobre. Sa vle di se pou nou konsyan. E dyab la, l ap aji an fonksyon de kara. Ou filozòf, enben l ap ba w dimansyon filozofik pou w ap reflechi. E selon Platon, selon Kant, epi sa w tande a, ou a ale. E le dyab l ap montre w ak tout Kant, ak tout Rousseau, ak tout Voltaire, Dyab pa konn ni Kant, li pa konn ni Rousseau, li pa konn ni, m pa konn kouman lòt yo rele, li pa konn Voltaire, li pa konn Platon, depi w wè, depi l vle mount, e sa k bèl la, l ap moute w nan mitan moun, l ap frape w atè nan mitan moun, l ap fè w lèd nan mitan moun. Legliz. Ban m di w yon pawòl. Le dyab tèlman frekan, genyen yon moun semèn nan, ki gen 12 an yon kote l ap travay. 12 an l ap travay yon kote. Li pa konn li. Men l tèlman fè dezòd, yo revoke l semèn nan. E poukisa? Selon sa y ap di, pou yon ti objè. Pou yon ti objè l pèdi 12 an. Kòmsi sa se yon bagay ki natirèl? Pou moun pèdi 12 an de travay pou yon ti objè. Yon ti objè. Kamera wè epi sa w tande a, zen pete, li deyò, li pèdi 12 an pou yon ti objè. Kòmsi se pa yon espri vòlè ki fè l fè sa? Sa se yon bon espri? Oh non. Non, c'est l'ennemi qui a fait, c'est l'ennemi qui a fait cela. Ou ki nan Kris, legliz, si w wè w al travay, ou gen entansyon kòmsi pou w pran yon ti bagay met nan pòch ou, se pou w rele anmwe, pete koken wi. Pete koken wi legliz. Paske ou pa gen dwa foure dwèt ou pran non. E kote w panse pa gen kamera a, epi kounye a pou yo wè ou menm k ap lonje men w k ap pran yon plim. Epi w pral pèdi djòb ou pou yon plim. Pou yon grenn gan. Hein? Pou yon moso pen, gen kamera selès. Pou yon grenn pen, ou pèdi 12 an, 13 an, 14 an. Sa espri dyab ki fè w li. E sa w konnen dyab la fè? Li konnen depi ou revoke, w ap tounen ran. Paske ou pral mande, ou pral nan pwostitisyon, eksetera, epi kounye a l jwenn ou. Sa l te bezwen an, li sati? Kisa pou fè legliz? Veye. Veye advèsè a paske li menm l ap travay. Veye. E, ban m di nou pawòl, lefètke nou nan Kris, pou nou veye, gon bagay nou kapab fè. Yo rakonte istwa yon elefan ki t ap pede fatige yon pil foumi, touye foumi yo. Gon lè foumi yo pran yon desizyon, yo di, mesye, fò nou fè yon bagay a elefan sa a, paske misye ap fatige nou, fò nou fè yon bagay. Yo reyini, yo di n ap ba misye yon kle kou epi nou kase kou l pou nou fin avè elefan an. Foumi yo, wi. Y ap bay elefan yon kle kou. M ta renmen w konprann, ou menm k ap viv la a maten an, ou wè ènmi an nan estrateji l, gen moun li wonyon w, li minen w ti kras pa ti kras, jiskaske li al avè w. Men gen moun li ba w kle kou tou. Ko brr! Ou konn tande yo di w, nou nan peyi nou, yo di w avan yè m te wè w, yè m te wè w. Se kout pa tante. Se ko brip. Gen de moun le dyab pa kite, pa bay chans pou yo gentan vin priye avè w. Paske l konnen nou, lè n rive nan yon espas, nou pral di anatèm o non de Jezi, bagay la ka pete koken, sa l fè, li kase kou moun nan si le chan. Ko brip. Enben foumi yo di, n ap bay misye yon kle kou. Yo reyini. E lè elefan an vini pou l met pye sou yo, pou l touye yo, elefan, enben foumi yo gen k pran nan nen, gen k moute nan kou l, gen k ale nan dèyè l, yo kòmanse mòde l, a kote y ap mòde l, foumi yo di kle kou, epi sa w tande a, e foumi yo ap frape, elefan pa ka sipòte, li kòmanse rele, jiskaske elefan an kouri, li tèlman kouri, li pèdi souf, elefan an mouri. Foumi yo met tèt ansanm, yo bay elefan on kle kou, yo touye l. Nou an Jezi Kris, nou ka met tèt ansanm pou n bay ènmi an kle kou, pou n fini avè l. Men fòk nou genyen tèt ansanm. Fòk nou genyen l'union et l'unité. Marchons d'un même pas là où nous sommes parvenus. Men jodi a nou divize, tout moun se afè pa m. Maten nou t ap etidye nan leson an, legliz Tesalonik, yo t ap viv dan lafwa. Yo t ap viv dan lesperans. E zèv yo te swiv yo, se te yon legliz ki te fòt. Legliz primitiv te chita sou kat wòch. Legliz sa te fòt. Yo te gen pwisans, paske yo te gen tèt ansanm. Men jodi a, tèt ansanm sa fini fè ke nou pa ka bay kle kou. Men an nou di, an nou bay kle kou a non. An nou fè kle kou a. An nou bay kle kou a. An nou bay ènmi an kle kou. An nou bay ènmi an kle kou pou nou kapab grandi. Dezyèm aspè nan mesaj la, dezyèm aspè, nou gen yon pèsonaj ki t ap grandi nan levanjil ansanm avèk apot Pòl, se nan 2 Timote chapitre 4 vèsè 10. Mesye a rele Demas. Misye te nan tout move pakou yo avèk apot Pòl. L ap fonksyone. Malgre tout sa l wè apot Pòl fè, malgre tout pakou Demas fè avèk apot Pòl, kòm konpayon dèv, Pòl te renmen misye. Demas se yon nonm ki te zele, 2 Timote 4 vèsè 10. Pòl te zele, Demas te zele. L ap mache avèk Pòl nan tout sitiyasyon. Men w konnen gon kote k rive, Demas kite Pòl. Li abandone, Bib la di li kite pou l retounen dan lemonn. Èske n la legliz? Demas kite Pòl, li retounen nan lemonn, paske plezi a pi bon pou Demas. Gad kote yon nèg rive. Demas kite levanjil. Poukisa? Paske misye pa t veye. Misye te plis kwè nan lemonn. Èske maten an ou ta renmen nan plas Demas? Demas kite Pòl, li retounen nan lemonn. Legliz, nou oblije veye. Si nou pa veye, n ap tonbe nan zen. M ta renmen w li avè mwen maten an nan Matye 12, vèsè 43 a 45. Matye 12, vèsè 43 a 45. Men rezon k fè w dwe veye a. Sa fò tout moun gade l. Men rezon k fè w dwe veye, byeneme. Matye 12, 43 a 45. Ou mèt li l pou kont ou. Men rezon k fè w dwe veye. Rezon k fè w dwe veye. Matye 12, vèsè 43 a 45. M ap li l an kreyòl pou ou. Ou menm li l an fransè. Matye 12, sa se, men rezon k fè w dwe veye. Èske nou gen Bib nan men nou legliz? Frè David, ou gen Bib nan men w? Kot Bib ou, David? M ta fè w kanpe wi. Claudine, ba m fè l achte, fè l kado yon Bib. Ann ale. Matye 12, vèsè 43. Nou mèt li l wi. Ann ale. Wi. Il prend avec lui sept autres esprits plus méchants que lui. Ils entrent dans la maison, s'y établissent, et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Il en sera de même pour cette génération méchante. Bondye beni w legliz. M ta renmen nou pèse pawòl sa maten an. Jenòm nan gen yon movèz espri nan tèt li. Espri a soti, espri a chase. Pa gen pwoblèm. Espri a al fè wout li. Kite tèks la la souple. Kite tèks la la, reji a. Espri a ale. M ta renmen w aprann maten an, le diable, la maison du diable c'est l'homme. Bondye beni w legliz. La maison du diable c'est l'homme. Dyab pa rete nan pye bwa, dyab se nan tèt moun sa rete. E depi l rantre nan tèt ou, li chanje non w, li chanje estati w, li chanje konpòteman w. Bon, tande. M ap gade yon dam ki rele Blondie, li refè fès li pou 70 000 dola. Bon, se pa yon bagay tèrib. 70 000 dola. M pa konn si se ameriken, ayisyen, men 70 000. Li refè fès li. 70 000, li refè yon fès. Ann kite sa. Gen k refè nen, gen k refè bouch. Bon, men sa m vle w konprann la maten an legliz. Espri a soti, l ale, l ap mache, l ap flannen. Kisa l ap chèche? Yon kote pou li repoze, pou li abite. Li pa jwenn. Sa l di? Li di, m ap tounen lakay mwen. E nou tande sa m di a la? L ap tounen ki kote? Kiyès ki lakay li? Kote l te soti a, e ki kote l te soti? Nan tèt yon moun. L ap tounen lakay li. Sa vle di, lè w fin pran yon konba, pinga w konprann ou fini. Se pou ve, li ale, li di l ap mache pou l repoze, li pa jwenn, sa l di, l ap retounen kote l te ye a, ki se la, lakay li. Lakay dyab se ki kote? Ou sonje vèsè nou te li maten an? Rôde autour de nous, cherchant qui? Enben, l ap chèche yon moun pou l abite. E depi l fin abite nan ou, zen pete. Depi l fin abite, tout est po. Depi l fin abite. Kounye a, lè pou l retounen, m ta renmen w sène sa legliz. Gade tèks la, sa l di wi. Il s'en va et il prend avec lui sept autres esprits. Kisa? Ah, e pa menm dimansyon an non. Èske nou wè teknik la? Nou wè estrateji a legliz? Li pa pran nenpòt ki ti espri vin avè l non. Zòn sa a, li pran konbyen? Sèt. E li menm pou kont li, sa fè konbyen? Uit. E li di, si l di plus méchant, ann fè ti analiz non mezanmi, plus méchant que lui. Donc, lui, il est méchant, mais il va prendre combien? Sept plus méchants. Epi ki kote l pral rantre? Epi kounye a, lè l fin rantre nan nonm nan, sa Bib la di? Sitiyasyon nonm nan vin pi mal. Vin pi. Kòmsi n ap jwe la a, gen moun ki poko janm konprann levanjil la maten an la. Li pran sèt avè l. Sa vle di jèn fi, pandan w wè ou menm ou te fè yon ti efò, ou pa t tonbe la a, kisa ènmi an fè? Li pral pran sèt avè l. L ap mete sou li. Lè w gen yon ti sè w, yon moun fin ba l yon zoklo deyò a, sa l fè? L kriye epi l vin kote w. Li di, men yo ban m kou deyò a. Epi ou menm ki bat fè, sa w fè? Ou di, ann ale pou m koresponn avè yo. Èske w la? Enben, espri mechan sa a, lè l wè l pa ka rantre, li di, no, m pa pral pou kont mwen, m ap pran sèt. Pa nenpòt non, li pa chwazi nenpòt zanmi. Li pran sèt. Kouman yo ye? Pi mechan. Epi l rantre nan nonm nan. Men, gon bagay nan tèks la, li di, vèsè 24 la, lè l tounen, li jwenn kay la kòman? Kay la byen bale, kay la vid. Kay la pa gen anyen. Kouman kay ou ye maten an? Sa vle di kay la pa gen pwisans. Piske kay la pa gen pwisans, sa ènmi an fè? Li rantre, epi li fè baz li la. Byeneme, gen moun, menm si w wè l vin legliz la la, li gen yon pil demon nan tèt li wi. Demon sa a, pou l soti, fò w pran konsyans wi. Èske w vle pran konsyans maten an? Demon an ap veye nou, legliz. Pou demon an pa manje w, fòk ou veye. Le combat continue, veye. Veye paske, imajine w, demon an fin soti. Tout moun kontan, aplodi. Ekip la fin bat, se aplodi. Men gen yon bagay devan. Ènmi an di no. E, di yon bagay legliz. Toutotan sa l bezwen fè avè w la, li pa jwenn li, l ap atake w. L ap atake w nan madanm. L ap atake w nan mari. L ap atake w nan pitit. L ap atake w nan travay. L ap atake w nan legliz. Tout kote l ap atake. Paske fòk li jwenn ou. Fòk li jwenn ou. Fòk li jwenn ou. Men se ou menm ki pou ve. Ban m yon ti pawòl maten an legliz. Gon jan pou w wè pitit ou a vin aji avè w, fò w di sa se yon espri. Li pase li pa t konsa. E si ou menm ou pa pran rezolisyon, ou pa pran bonè, li prale. E si sèt moun sa, mesye sa yo, rantre nan tèt li, ou wè nan ki zòn ou ye? A kisa w ap retire l? Jèn yo p ap konprann sa non. Nou li mesaj, nou li tèks la legliz. Ban m li l pou ou an kreyòl. Tande sa l di. Lè yon move lespri soti sou yon moun, li al pwomennen toupatou nan savann yo. L ap chèche yon kote pou l pran repo, men li pa jwenn. Lè sa a, li di nan kè l, M ap tounen lakay mwen. Kote l te soti a, sa vle di lòm se kay Satan. Satan pa ret nan pyebwa, se kay, se nan tèt lòm. Nan tèt lòm. Kote m soti a. Lè l rive, li jwenn nonm nan tankou yon kay ki vid, byen bale, byen ranje. Lè konsa, li ale, li pran sèt lòt lespri ki pi move pase l. Lespri yo vin ansanm avè l. Yo rantre nan kay la. Ou wè li? Yo rantre nan kay la. Gade kay la. Yo rantre. Wi, yo rantre. Depi yo rantre, ou p ap vin legliz ankò, tande. Depi yo rantre, ou dekouraje nèt pou lavi. Depi yo rantre, w ap kontinye bat moun. Depi yo rantre, w ap kontinye al nan prizon. Depi yo rantre, w ap kontinye fè zak. Depi yo rantre, w ap kontinye achte bagay ou pa bezwen. Depi yo rantre, w ap kontinye rayi moun. Depi yo rantre, w ap kontinye gen lang long. Depi yo rantre, w ap kontinye gen estomak k ap fè wiwan. Depi yo rantre, ou p ap vle wè moun bò kote w. Depi yo rantre, ou bezwen konn pri afè tout moun. Konbyen w achte sa? Ki kote w achte sa? Toujou, depi mesye sa yo rantre, yo posede w, menm si w ap chante la, se sou blòf. Kite yon moun manyen w pou w wè. W ap eksploze. On reconnaît l'arbre. Depi yo rantre. Depi yo rantre, ou p ap gen gou pou levanjil ankò. Depi yo rantre, ou p ap vle chante ankò non. Depi yo rantre, w ap wè se ou k pi bon wi. Depi yo rantre, w ap vin ògeye wi. E ledyab pèdi pouvwa li nan Ezayi 7, 14. Se paske li te ògeye wi, li pwononse 5 je. Li di li pral pase twòn li pi wo ke Letènèl. Letènèl di, an, se konsa w pran l, bon mwen menm m ap lage w anba. Epi depi lò, misye di mwen menm, fò m gen disip. Fò m chèche moun pou m abite. Epi li abite. Legliz gen de bagay w ap wè nan televizyon, ou wè atis ap fè sta yo. Se ledyab wi, espri k posede yo wi. Depi espri a posede w, ou vin yon moun ki vil, ou vin vilnerab. Kesyon etik, fòmasyon eksetera, moun nan pa gen bagay konsa ankò, pa gen konesans, li vin lèd. Men lè w an Kris, tout bagay chanje. Di zanmi w nan veye, tande. Veye wi frè m. Ti medam yo veye wi. Mesye mizisyen yo veye wi. L ale wi, l al pran 7 wi. L al pran 7 met avè l fè 8 wi. Epi di ki pi mechan wi mon frè. Ki pi mechan wi madanm. Le combat continue. Veye. Kòman reziste? Enben pou w reziste, se rete dans la parole. Se rete dans la prière. Èske n la legliz? Pou nou reziste, se pou nou rete dans la parole, se pou nou rete dans la prière. Paske la parole se kle. Èske n la legliz? La parole se kle, la parole se fòs nou. Nou bezwen diri, mayi moulen, pwa pou kò fizik sa a, men nou bezwen la parole pou nanm nou. E li tèlman reyèl, le dyab konnen lè w gen lapawòl, li p ap ka manyen manm ou, li fè an sòt ke lè levanjil ap preche, ou menm w ap klike sou on telefòn. Epi w ap glise. Mande sa k di w pa janm sonje. Li pran espri w. Li okipe lespri w. Legliz, si w wè w vin legliz, mesaj ap preche, ou anfas Bondye, se glise w ap glise telefòn, espri posede w. Fò w fè atansyon, se yon espri k fè w sa, paske ekoute, nou youn la pa ka di m ou pral pase yon antrevi pou devan moun k ap pase antrevi a, telefòn nan men w ap glise, ou pa ka fè l. Gon respè. Si w rive devan le prezidan, l ap pale avè w, dayè nan tout asanble nou konn sa, lè yon gwo chèf ap rantre nan yon espas, tout moun kanpe. C'est un principe. Ebyen, lè w vin la maten an, ou devan Bondye, ou dwe gen respè. Ou pa bezwen moun ap veye w pou w di w, masè, pa fèmen telefòn, oubyen fèmen telefòn. Fè yon ti efò non, byenneme. Pandan inèdtan, ou p ap gentan mouri. Fèmen telefòn nan, ou glise twòp. Ledyab ap pran w pa rapò a karaktè w. Kòm ou renmen telefòn, l ap manje w nan telefòn nan. Kòm se nan pale mal ou renmen, l ap pran w nan pale mal. Kòm se nan visye ou, Bondye beni w.